Jodi a, m deside pale de yon sijè k ap wonje sosyete a. Yon sijè ki tris, men alafwa ki revòltan, ki fristran. Se dosye jèn medam yo, chak jou ki gen foto ak videyo yo toutouni kote y ap fè sèks ki ap pataje sou rezo sosyal yo. E se sa k fè jodi a, mwen menm Lucien Bigot, m deside pale de sijè sa a byen fò pandan anpil lòt moun ap pale l tou ba. M gon premye gwoup de moun ke m ap kestyone sou sa k ap fèt la, ce sont les parents. Paran yo, kote responsablite nou genyen sou timoun yo? Èske nou voye je sou timoun yo? Èske nou gen kontwòl sou telefòn ke y ap itilize? M pale de timoun paske an majorite ce sont des adolescentes ke sa ap rive. Se de jèn fi, lè m di adolescente ki gen 14, 15, 16, 17 an ke sa ap rive. Wi, paran, ou gen mwayen pou achte yon telefòn bay pitit ou. Ou gen dwa sa a. Men èske ou voye je sou timoun nan pou konn kijan l ap itilize smartphone nan? Paske wi, yon telefòn, yon tablèt kapab kontribye a edikasyon timoun nan. Men tou, li kapab fè dega. Li kapab detwi timoun sa a. E fenomèn sa a k ap wonje sosyete an, pli patikilyèman nan twazyèm seksyon Bradgoch, komin Kotdefè, nan dènye peryòd sa yo, se prèske chak 2 jou, chak 3 jou, ou tande yon nouvèl epizòd. Gen yon lòt jèn fi, foto l pran lari. Gen yon lòt jèn fi, videyo l pran lari. Kote responsablite nou nan sa? Otorite legliz yo, responsab lekòl yo, responsab òganizasyon yo, nou gen wòl pa nou pou nou jwe, ki se fè de fòmasyon pou jèn yo, pou konn kòman pou yo itilize telefòn yo, pou konnen ki jan de moun ke yo dwe frekante, pou evite ke paran yo ap kriye nan mouchwa chak jou. E paran yo, èske n ap kontinye gade sa nan je? Èske n ap kontinye aksepte ke de jèn gason, de jèn vagabon, de jèn malfra ap avili pitit nou sou rezo sosyo chak jou Bondye mete? Jodi an, se pitit fi entèl la, w ap ri nan sa? Sa pa deranje w? Men demen, se pral pitit pa w la. Demen, se pral sè w la. Demen, se pral kouzin ou an. Demen se pral yon lòt zanmi ke w renmen anpil, ou pral wè foto pa l, ou pral wè videyo pa l ap pran lari si nou pa frennen sa jodi a. E jèn gason yo, m ap pale avè nou kounye a. A ki kouraj, ki kè ou genyen pou gon jèn demwazèl ki mennaj ou, li vin jwenn ou yon kote, Nou fèmen yon kote l ap fè lanmou avè w, l ap fè sèks avè w, ou filme l pou pibliye. Nan ki objektif ou fè sa? Pou pwouve zanmi w yo ke w jènjan, ke w konn kouche fi? Oubyen w fè l pou pwouve ke fi sa a se pa yon bon fi ke l ye? E se sa k fè mwen menm, m pa chwazi ale nan menm sans ak tout moun k ap jije medam yo, se kòmkwa se yo menm ki dyable nwa lan. Se yo k bèt nwa lan. Men non, se pa yo k premye mechan an. Men mechan an, se moun ki rantre nan chanm avè yo, k filme yo, k pibliye l. Paske nous avons appris à l'école ke nan laj pibète, jèn moun yo y ap anvi fè eksperyans. Donk, videyo sa a pa fèt nan objektif pou di moun men ki laj ou sipoze ap fè sèks, men l fèt nan entansyon pou di jèn sa yo k ap avili lòt jèn mesye sa yo, frennen dega sa a, frennen deriv sa a. Paske sa, nou pa konn ki chòk psikolojik ke l fè sou paran yo. Nou pa konn ki chòk psikolojik ke l fè sou fanmi ak zanmi jèn timoun sa yo ke n ap avili chak jou a. E si nou pa frennen dezòd sa a, l ap rive lwen. M konnen gen moun ki pral fache avè m. Gen moun ki pral wè tout mal pou mwen paske m chwazi pale de sijè sa a. Wi, ou menm vagabon k ap fè sa, ou p ap kontan avè m paske m ap pale de sa jodi a. Men kòm sitwayen angaje, se nòmal. Se nòmal pou m vini ak sijè sa a sou tab la. Menm kote w ap pataje videyo sa a pou avili medam yo, se menm kote a sou rezo sosyo yo pou m vini ak sijè sa a, pou m di non, non, sa pa ka kontinye konsa ankò. Paran yo! Nou pa ka kontinye aksepte ke jèn gason, ke moun ap avili pitit nou konsa. Otorite yo! Èske atravè videyo yo, nou pa ka mennen dè ankèt pou detèmine rezo vagabon sa a? Èske nou pa ka fè sa pou paran yo? Paske yo konte sou nou. Pitit yo lekòl lakay nou. Pitit yo al legliz lakay nou. Nou gen responsablite nou tou nan sa. Sa pa ka kontinye konsa. E se trist. Se fristran. Se revòltan. Pou yon moun gen pitit li yon bon maten pou l wè vajen l ap pibliye sou rezo sosyo. Non, l pa bon konsa. Sosyete an pa ka desann pi ba ke sa. Non, nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Konsèy mwen pou nou jèn mesye yo. Fon sispann, fon kanpe. Paske si w pa kanpe nan sa jodi an, m vin pale avè w pou kanpe, pou frennen dezòd sa. Men si w pa tande m, demen si Dye ve, sa ka pi tris pou ou. Paske sa se pa yn bòn choz. Pou pran le malen plezi ap fè videyo foto devan medam yo pou ap pibliye nan. E anpil ladan yo se mennaj nou. Nou pa wont nou fè sa. M swete gen yon priz de konsyans pou dezòd sa a frennen. Paske se tris. Se tris. Franchman se tris. Kòman w t ap santi w si sa te rive yon ti sè w, yon ti kouzin ou, ti zanmi w ke w renmen anpil la? Nou pataje videyo sa yo? Oh non! Oh non! Oh non! Oh non! Oh non!